sa se pou ou menm ki ekri m an prive ki di m poukisa apre 8 è de tan yon moun k ap jene li pa bon. Mwen te fè videyo deja petèt nou gen dwa, m gen anpil videyo sou paj la nou gen dwa pa wè videyo an guys ok. So, poukisa l pa bon? Pa bliye manje w te gentan manje pandan ke w t ap jene an jan ke nou rele l lan ok, ou fè nenpòt 16 è de tan ou pa janm manje. Manje sa yo gen ladan l ki konsève sou fòm de glukoz nan fwa w. Lè w di glukoz ou wè sucre mes amours. So, kounya la ou fè nenpòt 16 è de tan ou pa janm manje. Gen moun konn fè nenpòt 2 jou, prèske 48 è de tan moun nan pa janm manje. Mis ou yo bezwen enèji paske sik, de bwè sik li pote enèji. Sèvo w pa jwenn ase de sik ki pou ba li enèji tou. Ou pral kòmanse santi tèt ou ap vire. W ap santi kè w ap di ooh m santi kè a piti. Se enèji kè w li bezwen bagay pou li viv tou. So lè w rete w fè tout tan sa w pa manje, ou panse se yon bon bagay w ap fè, se touye w ap touye tèt ou. Li bon pou 8 è de tan paske lè ou fè li, li bon pou sèvo tou, li vrèman enpwouve pwoblèm memwa w, li fè prevansyon pou pwoblèm sante mantal. Ok? So li vrèman bon, ou kapab fè 8 è de tan men pa plis ke sa. Depi w fè plis ke sa, se touye w ap touye tèt ou. Imajine w se yon moun ki fè dyabèt, w ap fè bagay sa ou pa manje, fasting, jan ke l rele an anglè a, ok, so se touye ou touye tèt ou. Kounye a se selil kò w ankò ki pral manje pwòp selil kò w paske yo pa jwenn enèji, yo pa jwenn sik. Ou konprann sa m di w? So li trè enpòtan guys, lè n ap jene pa plis ke 8 è de tan. Apre 8 è de tan ou sipoze kanpe, ou sipoze manje nòmalman. Ou pa Jezi, ou pa ka fè l menm jan Jezi te fè l lan, ok. So se manje apre 8 è de tan. E plizyè fwa m fè sa, gon lè, gade m manke sot tonbe nan lari, se kanpe m kouri kanpe machin nan. Epi m rantre nan yon stò chinwa, manje m manje m manje, gade m manje tankou se rat k ap manje patat. Tèlman m manje. Gade m annik fin manje, Sentespri ap tande m guys. Epi m santi tèt la fè woup, kè a fè woup, fò w pa fè sa. Apre 8 è de tan, ou sipoze manje, mes amours. M panse m reponn avèk kesyon ke nou plizyè te ekri m an prive. M ap kite nou la, non pa mwen se Miss Rena. Na tande m nan yon lòt videyo mes amours babay ke Bondye beni nou. M pa di nou pa fè fasting wi li bon men apre 8 è de tan l pa bon.